M prezante m, mwen menm se Maria Fernanda, mwen gen 5 timoun. M ap viv an Ayiti. E pa pitit mwen mouri. M ap konn se mwen ki te touye papa pitit ou a. Mwen bezwen yon moun pou ki ede m avèk timoun yo. E mwen menm se yon biznisman, m ap vann pèpè. Ou bezwen vòlè. Ou bezwen gang, yon moun ou bezwen. Oh. M pa kwè w serye, yon gang ou bezwen, ou bezwen moun non, yon vòlè ou bezwen. Jean pale Jean, m ale wi. Oh, sa w vle m di w? Kisa m pral di w? Konbyen timoun ou di w genyen? 5, papa yo mouri. Bon, ou gen 5 timoun, ou vle kòmsi m pale avè w? Wa kòmsi m rete m ap gade yon sèl bagay m ta fè pou w la, fout plizyè bagay nan figi w pou w pa janm fè derespektan sa ankò non. Ou moute nan live kòmsi wè blòdè moute nan live blòdè bezwen moun epi kòmsi ou moute nan live la avèk 5 kaka 100 savon epi kòmsi nan bouda blòdè lage yo mwen te touye nèg ou a. Fè bagay m fout plizyè bagay nan figi w patap patap wi men. Jan zan anlè men. Ki rezon an? Sak pase? Eske pou twòp timoun e m pa ka jete 5 timoun yo? Na manje yon grenn sèl pou 100 prensip wi. Ou gen 5 kaka 100 savon nan men w ret avè yo mwen. Ou vin montre w vin ranse kòmsi w vin kòmsi mwen pou okipe w pou pran m pou maza, ou pran m pou yon felikè. Ou pa renmen m ou fini, men pa vin banm minimòm timoun pou m te fè.